Eu sou Love François, eu moro no Brasil faz 3 anos, eu trabalho e agora eu inicio esse projeto só para ajudar os haitianos, porque nesse ramo estão precisando ajuda para falar um pouco na língua portuguesa, beleza? Byenvni sou chèn YouTube sa. Ou menm ki gen difikilte pou pale pòtigè nan Brezil, ki gen difikilte pou salye moun an pòtigè oubyen pou aprann konte an pòtigè, n ap konseye w rale telefòn ou ale sou YouTube tape LF Guia Português, n ap wè ki pase devan la, epi abòne, chèche tout sa w renmen yo. Pa bliye, chèn sa vini Chak semèn li sòti 2 ou 3 videyo. Chèn YouTube sa, se yon mwayen pou nou ede imigran aprann lang pòtigè a nan Brezil. Abòne, like, kòmante, epi pataje l pou lòt zanmi w ka jwenn. Beleza? Nou swete ke w aprann. A la pwochèn pou yon lòt videyo.